Kale je w, kale je w, kale je w. Bonjou oubyen bonswa avèk tout fanatik Théodore Construction. Se toujou yon imans plezi pou nou rantre lakay ou. Jodi a egzakteman se dimanch premye janvye 2023. 2022 n'est plus. Maintenant nous sommes en 2023. N ap swete w kenbe fèm, lite pou fè fas avèk tout sitiyasyon k va parèt anfas ou pandan 2023 sa. Mwen menm m pa tèlman renmen swete moun bòn e erez ane, men m plis renmen di moun yo kenbe fèm. Depi w gen souf de vi nan ou, ou aple pou w lite, pou w atenn objektif ou, pou w abouti avèk rèv ou yo. Mwen di jodi an se yon okazyon favorab, paske mwen pa sòti, mwen lakay mwen. M di ke m vini nan lekòl lan pou m vin fè yon ti videyo de sou tèm sa a, oubyen sou tit sa a ki baze kale je w. N ap pwofite remèsye tout zanmi ki toujou voye dè salitasyon pou nou. Gen ki voye sou WhatsApp, gen ki tou kite kòmantè an ki ankouraje nou sou chanèl lan. Nou kontan sa. Chanèl lan se chanèl pa w li ye. Ok, toujou rete ap swiv nou e konsa ou pap regrèt. Ou menm ki toujou pataje, nou felisite sa. Ke Dye kontinye ede w nan sans sa. E ou menm ki toujou ekri nou an prive tou pou mande nou kèlke choz, ou mèt toujou fè l, nou toujou a la dispozisyon. Sèlman n ap mande w pasyante, paske ou ka ekri nou, epi nou pa ka fè w repons nan menm jou w ekri nou an. Men lesansyèl n ap ba w repons kanmenm. Ok, tit videyo sa, jan w sot swiv nan tit lan, di kale je w, e jan slogan an di an, se kale je w. Nou pral pale de sa. Ou konnen li egzakteman, yo se pousantaj. Pousantaj. Ebyen, pousantaj, se yon tèm yo itilize an en mo nan anpil domèn. Yo itilize l nan de sans, swa pou fè yon rediksyon de yon sòm ou genyen a touche, oubyen pou yo fè yon ogmantasyon de yon sòm ou genyen a touche. Ok. Lè n pale de a touche, w ap travay avèk yon moun, y ap touche yon pousantaj, y ap fè rediksyon. W al prete yon kòb labank, w al dèyè kòb lan, ebyen y ap fè yon ogmantasyon. Se klè? E sa konn rete m mal anpil, se lè m kwaze anpil jèn parèy mwen yo, sitou an Repiblik Dominikèn, kote ke y ap travay, y ap touche yon pousantaj sou yo, men yo pa ka konnen egzakteman konbyen kòb y ap touche sou yo, sou tèl sòm yo genyen nan men chèf lan. Se sa nou vin fè jodi an. Se sa nou vin fè jodi an. M swete w metrize sa. Prenons le cas ou ta gen yon sòm a touche ki se 35 000 pesos. Sa gen yon sòm de 35 000 pesos a touche. Chèf lan, l ap touche Edou, li touche, konpayi an touche 3 pousan. Ok? Sa yo rele seguro, seguro, oubyen sa n te kapab rele asirans. Pou asirans, yo touche l 3 pousan. 3 pousan l ap prezante konsa. Ebyen, kounye a la, sou 35 000 pesos ou an, se konbyen kòb y ap gen pou touche? 3 pousan sa a, kòman n kapab detèmine l? Yo di w se sou chak 100 pesos, y ap pran 3 pesos. Y ap pran 3 pesos. Sou chak 100, y ap pran 3. Ebyen, kounye a, si m gen 35, nou pral wè konbyen yo gen pou pran sou 35 mil pesos mwen. Si sou chak 100 pesos, y ap pran 3 pesos, ebyen, kounye a, e sou 35 mil pesos, y ap pran enkoni. Nou ka rele enkoni an X. Ebyen, sa n ap fè, nou gen sou chak 100, y ap pran 3 pesos, sou 35, y ap pran X. Ebyen, n ap fè pwodui an 3. Se agoch anlè, al jwenn adwat anba, agoch anba, al jwenn adwat anlè. Nou prale. Se 35 pa 3. L ap ban nou 3 fwa 5, 15, 3 fwa 3, 9, plis 1, 10, 0, 1, 3, 0, 1, 2, 3, sa di 105, 105 mil sur 100 x. An men x akonpanye la, n ap retire x. N ap retire yon x, cela implique que x, n ap entegral la, se 105 sur 100. N ap fè l rapid. Nou gen 2 zewo anba, n ap elimine 2 zewo anlè. Zewo anlè, zewo anba ale, zewo anlè, zewo anba ale. Vin rete 105, 150 pesos, 1000, eskize, 1050 pesos. Moun nan gen pou touche sou 35 mil pesos mwen an. Sètadi, sou 35 mil pesos mwen an, sou 35 mil pesos mwen an, avèk yon pousantaj, avèk yon pousantaj de 3 pousan, enben, y ap vin touche 1050 pesos sou mwen. Ok, sou kòb mwen an, touche 1050 pesos. Sou 35 mil pesos mwen ap touche 1050 pesos a yon pousantaj de 3 pousan. Je pense que c'est clair pou ou menm k ap swiv nou. Ok, n ap pase yon lòt egzanp byen rapid. Si w t ap travay w ap touche 900 pesos pa jou. Pa jou. Ebyen, y ap touche yon sòt de 2.5 pousan. 2.5 pousan. Ou ta travay pandan 25 jou. Ou ta travay pandan 25 jou. Ebyen, se konbyen kòb y ap gen pou touche sou ou? Ebyen, se menm bagay la. Se 900 y ap touche. Eskize, se sou chak 100 pesos y ap touche 2.5, 2.50. Ebyen, sou 900, y ap touche X. Se sa al jwenn sa, sa al jwenn sa. Se 900 pa 2.5 egal 2250. Se 2250. Epi, sur 100 X. Cela implique X egal 2250. Nou gen 0 anlè 0 anba, nou voye l ale. Nou gen 225. Sa vle di 225 mwens 10 kounye a. Sa fè egal a 225. 225 divize, eskize, mwen te di mwens talè a, se divize pa 10, ap vin ban mwen 22, 22.5. Sètadi, sou 9, sou 900 goud mwen an, m ap travay pa jou an, y ap touche 22 goud 50. Ebyen, mwen te travay pandan 25 jou, m ap jisteman di se 22 goud 50 pa 25. L ap ban mwen yon sòt de 562.5. Y ap touye 562 pesos 50 sou mwen pandan 25 jou travay mwen an. Ebyen, kounya la, pa bliye, la se yon sèl jou, se yon sèl jou m t ap touche 900 pesos lan, an menm m te travay 25 jou tou, m ap di se 25 pa 900. Sa vle di, mwen menm, pandan 25 jou an tou, m ap gen pou m touche 22 500 pesos. Se anndan 22 500 pesos lan ki egal a 25 jou travay lan, y ap touche sa a. Sa se sa y ap touche sou chak 100 pesos. 22,5 lan, se sa y ap touche sou chak 900 m gen pou m touche pa jou an. An en mo, pa jou, m gen pou m peye 22,5. Ebyen, kounye a, pandan 25 jou an, m ap gen yon sòm de 22 500 pesos a touche. Ebyen, m ap gen 562,5 a peye pou asirans. Nou swete ke ou kale je w, ou pa bay chèf pase sou ou an se sans. Nou pral pase nan lòt faz ki ekstrèmeman enpòtan, menm jan sa ekstrèmeman enpòtan. Rete branche. N ap vin jwenn ou. Ok. Lòt pati an. Ok. N ap fè sa yon ti jan trè senp. Nou trase kèk figi a règ sèlman. Prenons le cas, nou ta gen yon travay ki ta prezante nan sans sa. Abitasyon otèl yo, le pli souvan, yo prezante sou fòm sa. Ok. Le pli souvan, yo fas pou fas. Alò, se a men leve nou trase. Ok, a men leve. Nou prale. Trè byen. Sa a, se pòt yo. Ok? Dakò, sa se pòt. Ok, brèf. Sa se koulwa. Sa se koulwa, sa yo rele pasillo. Sa yo, ce sont des habitations. Los habitaciones. Ok, brèf. Chèf travay lan l ap mezire avèk ou le pli souvan. 98 pousan chèf yo. Depi w pa kale je w se ou k ap wè l. Y ap mezire sa avè w. Y ap sot la vin la. Y ap sot la vin la. Se sifas sa y ap mezire. Sifas lan. Entèn. Sifas a lenteryè. Men yo. E sa yo. Men, w ap wè le pli souvan, pòt yo pa mezire l. Pa bliye, si w ta gen pòt sa a ki ta mezire 90 santimèt. Ok, 90 santimèt ou 0.9 mèt. 90 santimèt ou 0.9 mèt. Pòt sa a menm jan, idèm, menm bagay. Prenons le cas, ou ta genyen e 20 chanm kay. 20 chanm otèl, konsa oubyen 20 chanm kay. Gen kay abitab, apatman, selon gwosè kay la, ki ka nan 6, 7 pòt, 8 pòt, selon travay w ap fè pou moun nan. Gen kay gen 15 pòt tou, gen kay gen 30 pòt. Prenons le cas, otèl, alò ta gen 30 pòt, chak pòt sa yo ta mezire 90 santimèt de lajè. Pa bliye, si l fèt avèk blòk 15, sa vle di blo 6 lan, blo 15, ebyen, lè w fini panye tal, ou ta mete 4 santimèt sou li, te fèt a blo 15, l ap vin ba w 19. Si l ta pran 5 santimèt, l ap vin ba w 20. Si l ta pran 6, l ap vin ba w 21. Si l ta pran 7, l ap vin ba w 22. Selon jan blòk lan ta mete. Oke. Kounya la a, fanatik mwen yo, ou fè yon travay konsa, chèf lan sèlman mezire alenteryè avèk ou, li pa mezire rantre pòt yo, epi ou menm menm, pou ou menm ou di an se de ryen, hen, m ap di w, li pa anyen. Se pa kesyon de ce n'est rien. La a, yon pakèt kòb ou gen la a. Se sa k fè m di w kale je w. Nou pral fè kalkil, nou pral wè konbyen mèt kare chak rantre pòt sa yo genyen. Pa bliye m di w li gentan gen 90 santimèt de lajè. Nou pral gade. N ap di nou gen yon pòt. On pòt. P pou pòt. Epesè an, si l ta fè l avèk blo 8 tou, blòk 8, epesè a gentan bay 20 santimèt. Lè l fin panye ta, krepi randi l ka rete a 24, 25, 26. Ann rete nan blo 15 lan. Sa yo rele blòk 6 lan. Prenon legal ta pran 5 santimèt mwatye, blòk 15 lan, li vin bay 20 santimèt. 15 plis 5 ap bay 20. Anfen, ta gen premye pòt la ki gen epesè mi an ta gen 20 santimèt, 20 santimèt, ou 0.2 mèt. Alò, 0.20, men 0 sa pa piti, n ap di 0.2 mèt. 20 santimèt pou 0.2 mèt. La, n ap di, sa se epesè lan, epesè mi an, epesè mi an. Mete epesè mi an, epi n ap mete, nou nan premyè pòt lan, epi n ap mete lajè pòt lan, mete longè. N ap mete lajè pòt lan, ki est égal à 90 santimèt ou 0.9 mèt. 0.90, 0 sa pa itil, 0.9 mèt. N ap pral gade konbyen mèt kare ki gen anndan chak pòt sa yo. Nou di se, alò nou tou fè konvèsyon an mèt, paske kòm an mèt kare n ap chache se rag lan. Nou di se 0,2 pa 0,9. La nou gen 0,18. Sètadi chak pòt sa yo, pòt sa a, premye pòt lan, pou yon pòt, m gentan gen 0,18 mèt kare. Ok. Gen 0,18 mèt kare. Ou ka di non, sa ce n'est rien, se pa anyen. Ok. M pa ta gen pwoblèm non, si se yon sèl pòt, m te ka ba l vag. Men ann al gade kounye a, w ta nan, w ap fè yon kay pou yon moun, travay ou fè an, li genyen 20 pòt ladan l. Pou yon sèl pòt nou gen 0,18 mèt kare, ebyen pou 20 pòt, 20 pòt, n ap miltipliye l pa 0,18 mèt kare, nou pral wè se 0,18 mèt pa 20 egal, gen ban m 3 mèt 36, eskize, 3 mèt, 3 mèt 6, 3 mèt 60. La m gentan gen 3,60 mèt kare. La m gentan gen 3 mèt 60 mèt kare. Prenons le cas, moun sa t ap peye w chak mèt kare a 425 pesos. Li Li t ap peye w pri mèt kare an. Konprann? Pri mèt kare an, li te 425 pesos. Ebyen, mwen te gen la 3.3 mèt, 3 mèt kare 60. Ebyen, m ap miltipliye l pa 425. Ou pral wè, miltipliye pa 425 egal. La m gentan egal la a 1538 pesos. Anndan 20 pòt sèlman, anndan 20 pòt, ki est égal à 3 mèt 60 kare de seramik, a un prix de 425 pesos, li gentan ban mwen 1538 pesos. 1538 pesos, si m ap peye yon ayudante, sa yo rele apranti an, a 1000 pesos, la m gentan fè kòb yon apranti edmi la. Èske w la? M gentan gen kòb yon apranti edmi. Sètadi, la, fò w kale je w. E si w ta gen 35 pòt, ou gen plis toujou. E si w ta gen 45 pòt, ou gen plis toujou. Otan de pòt lan ap ogmante, se otan de pri w ap touche an ap ogmante. Swete ke ou metrize sa yo, pou w pa bay sa yo pase alalejè. Non. Pa bay sa yo pase alalejè paske sa yo gon pakèt enpòtans anndan yo lòske ou ap travay pou mèt kare. Si se pou yon pri ou fè, ou fè yon pri, enben tout sa yo enkli anndan. Ok, tout sa yo enkli. Men si se pa yon pri ou fè, se pou mèt kare ou ye, enben lefètke chèf lan pa dakò mezire l deyò ba ou, se anndan l mezire l, enben kounye a ou menm fò w al mezire chak devan pòt yo, chak rantre yo, pou w mezire yo, pou w fè kalkil yo, epi l ap ba w yon sòm. Mwen swete ke videyo sa rive sou ou. Pa bliye pataje. Ou menm ki poko abòne, abòne. Kòmante, like. Ou menm ki toujou ap kesyone nou an prive sou WhatsApp nou, nou di nou san pwoblèm, ou mèt fè li, epi n ap kite repons pou ou. Videyo sa a, te jije bon pou n te fè l avèk ou anndan debi ane 2023 a, ebyen ke ou metrize sa yo, ou menm k ap travay pou mèt kare, pou w konnen kisa w dwe fè, pou w pa bay moun pase sou ou. E sa k fè tit videyo an di kale je w. E ou menm tou, ki konn ap touche kòb chèf landwa, an m touche 2000 goud. An pa anyen, bon, m te gen 35 mil goud m peye w, m pran 2000 goud. An m te gen 50, m pran 2500. Non. Li dwe di w a ki pousantaj li touche kòb li an, epi ou menm pou al gade èske l pa pase sou ou. Si l pase sou ou, pou di chèf lan non. Kalkil pa m nan ban m tan, ou menm pa w la ba w tan, pa m nan refè pa w la ankò. Si l pa vle, ou di enben chèf lan ou gen pou ban mwen rès kòb mwen, oudimwens, si l fè li, ou pral fè konparezon, epi pou l remèt ou rès kòb ou, epi lè sa a ou pral di waw, Molèno sa a, ti nwa sa a, e pa nwa l nwa sèlman, men l gen anndan tèt li. Ok, paske kapasite yon moun, li pa depan de ni koulè w, ni wotè w, ni de tay ou. Ok, men l depan de kisa k anndan tèt la, kisa k anndan sèvo a. Rete la, kenbe fèm, m ap toujou di sa, m renmen w. Rèv mwen se ede jèn ayisyèn yo, la kominote ayisyèn grandi nan kèk bagay mwen jije bon, ki bon pou w konnen. Mèsi, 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 rete fèm. Gras ak ou.